Medam, mesye, yon gwo bonjou, yon gwo bonswa pou nou tout, kèlkeswa kote n ap koute m nan mond lan, mwen rantre lakay nou, mwen salye nou, kòman nou ye? Mwen kontan la ansanm avèk nou aprè midi a. Nou konnen chak jou nou toujou mete yon videyo sou chanèl sa ki se Guervil Haiti. N ap mande ou menm ki poko abòne, n ap mande w pa pèdi tan, ou p ap peye lajan, abòne sou chanèl sa. Ale nan ti espas wouj la w kwè ki make s'abonner a, klike sou li, w ap wè ti klòch la monte. Reklike sou ti klòch la ankò, kite l sou opsyon tout, tout videyo ke nou poste, YouTube ap voye notifikasyon yo rive jwenn ou san oken pwoblèm. Al sipòte nou sou Facebook ki se Guervil Haiti, al abòne nou sou paj Facebook la ki se Guervil Haiti. Al sipòte nou sou TikTok ki se Guervil Haiti, sa ap fè nou anpil plezi. Kite yon like pou mwen, like paj la epi j'aime paj la. Kote w wè dwèt gwo pous la anlè a, j'aime li epi kite yon kòmantè pou montre m si w renmen travay m ap fè a. Donk se yon travay, donk enfòmasyon pou kapab rete konekte ansanm avèk ou, toujou kenbe w enfòme sou sa ki ap pase. Nan peyi Dayiti, nou konnen sitiyasyon an depase grav plis ke grav nan peyi Dayiti, se lanmò prezidan Jovenel Moïse ki pèdi lavi l nan yon trajedi ki te louvri jou ki te 7 jiyè ki sot pase la. Enben se konsa prezidan Jovenel Moïse te pèdi lavi l anba men yon gwoup mèsenè ki te tiye l lakay li epi madanm ni te afekte nan dram nan, te pran 3 bal. Donk se konsa li te refijye nan peyi Lèzetazini Damerik pou t al pran swen. Nan moman sa nou kwè sante l pa twò mal, li gen pou l retounen nan peyi Dayiti pou kapab vin nan antèman mesye Jovenel Moïse ki ap chante 23 jiyè a ki ap vini la. Donk tout moun vrèman deplore s on zak babari malonèt kote yo touye prezidan britalman, sovajman lakay li avèk yon gwoup kolonbyen 28 moun ki te mete ansanm avèk nèg opozisyon oubyen nèg Ayiti yo pou yo asasinen prezidan Jovenel Moïse. Dimitri Herard nou konnen se li menm ki te chèf palè nasyonal la, ebyen se konsa li nan detansyon nan men otorite ayisyen yo pou kapab envestige pou yo konnen de ki prevyen Jovenel Moïse pèdi lavi l. Nou konnen gen anpil, anpil pawòl k ap pale nan la repiblik epi kolonbyen yo, otorite kolonbyen yo, yo fè anpil sitasyon de kòman Jovenel Moïse kapab mouri nan dram sa epi yo ta vrèman vle fè sa kreye yon teyat pou ta montre kòmsi kolonbyen yo pa ta koupab nan sa ki pase a. Donk nou konnen Lèzetazini te deplwaye yon gwoup enketè pou kapab vin enkyete sou lanmò prezidan Jovenel Moïse. Eben se konsa Kolonbi tou te deplwaye yon ekip pou kapab vin enkyete sou lanmò prezidan Jovenel Moïse, epi se konsa enkyetè yo e ap enkyete pou yo kapab jwenn bon jan sous kote bagay la sòti, gen 24 moun ki deja nan detansyon nan men otorite leta ayisyen yo. Gen yon sitwayen ki vrèman e ki rele Badio Felissan Joseph, enben y ap chache l kou chen fou, yo mande nenpòt kote yo ta kapab twouve l pou kapab trennen l bay lajistis paske yo jwenn misye se youn nan moun ki otè krim yo nan peyi Dayiti. Donk nou konnen sa ki ap pase e Claude Joseph ki reskonsab Palè Nasyonal la nan moman sa, donk sa vle di li kòmanse resevwa anpil gwo pèsekisyon politik, sa vle di gen moun ki di misye pa gen plas li ankò paske se yon premye minis demisyone ke li ye, donk li pa gen plas li nan gouvèlman, donk nou konnen se konsa, nou konnen se konsa ke E sa vle di prezidan nèg ki reskonsab, mesye ki reskonsab ti rès sena a ki se Joseph Lambert. Donk se konsa Joseph Lambert li menm li ta renmen asire enterima ki se prezidan Dayiti pwovizwaman pou kapab gouvène peyi a, palè nasyonal pandan yon ane oubyen yon gouvènman tranzisyon nan peyi Dayiti. N ap mande w rete konekte ansanm avèk nou pou w kapab jwenn tout bon jan enfòmasyon ke nou mete deyò sou chanèl sa. N ap di w gwo bonjou, gwo bonswa pou nou tout, kèlkeswa kote n ap koute m nan mond lan. Mwen rantre lakay nou, mwen salye nou e mwen renmen nou yon lòt fwa ankò pou m kapab salye nou. Nou konnen Prezidan Jovenel Moïse ki te mouri nan dram nan, ebyen li gen pou antere jou ki ap 23 jiyè k ap vini la nan dezyèm vil peyi a ki se Kap Ayisyen. Ebyen se konsa madam Martine Moïse ki te nan peyi Lèzetazini k t ap pran swen, li gen pou rantre nan peyi a pou kapab vin asiste antèman mari l ki ap fèt nan Kap Ayisyen nan dezyèm vil peyi a. N ap mande popilasyon an, donk tout moun mobilize pou kapab vrèman salye memwa e potorik gason sa ki pèdi lavi l nan dram sa ki kote yon gwoup de mèsenè te kapab rantre pou kapab vrèman matirize l, tiye l sovajman. Nan Pòdepè, anpil dè milye moun te pran lari, donk pou kapab pwoteste pou Jovenel Moïse ki pèdi lavi l britalman avèk yon gwoup de Kolonbyen ki te sòti nan peyi Kolonbyen, se 26 Kolonbyen ki sòti nan peyi Kolonbi ki vwayaje pou peyi Dayiti pou kapab vini e monte yon vrèman yon anbiskad pou yo kapab touye prezidan nan pwòp lakay li avèk 12 bal nan kò li, enben se konsa prezidan an te pèdi lavi l, Martine Moïse te touche avèk 3 bal, men Bondye ba l lavi pou l kapab temwaye sa ki pase nan dram sa ki te pase 7 jiyè ki te pase nan jou sa k sot pase a. Sitiyasyon peyi Dayiti nou konnen li toujou rete kawo, gen yon batay politik ki ap fèt anndan peyi a kote Chèf G9 an fanmi e alye ki se Babekyou, li mande tout gwoup gang ki nan peyi a ki gen gwo zam nan men yo pou yo kapab rejwenn avèk li nan mobilizasyon manifestasyon ki fèt nan jou ke yo prevwa, yo poko di ki jou ke l ap fèt a lenpòt moman done, donk l ap mande yo pou yo kapab rejwenn li, donk peyi Dayiti li menase yon gè sivil anndan peyi a. Sitiyasyon an chak jou anplis nan nan Gwo Mòn Gonayiv kote gen yon bis yo te kidnape nan zòn sa avèk plizyè moun ladan l yo, enben sa selon otorite yo di, selon delijans, donk yo te oblije libere moun sa yo nan peyi a, donk sa vle di bagay yo toujou rete kawo, kidnapin nan genlè vle pran yon lòt dimansyon, kapab repran yon lòt fòm nan peyi a. Izo ki se chèf bandi nan ki nan Vilaj de Dye, li pale li di li pa konprann sa k pase nan peyi a, kòman prezidan Jovenel Moïse fè mouri e Martine Moïse pran bal epi youn nan sekirite yo pa blese yo pa mouri epi pou gwo bagay sa pase nan peyi a pou nèg yo pa kapab bay yon esplikasyon sou sa k pase a. Misye mande donk fòk prezidan an jwenn jistis si yo pa bay bon jan esplikasyon e lap bloke zòn Matisan pou nenpòt yon mwa moun pap ka ni monte ni desann pase nan zòn sa yo se konsa bandi yo yè kotinye ap fè gwo deklarasyon. Lòt deklarasyon ankò kote prezidan ameriken an fè sou deplwayman ke l te fè sou FBI nan peyi Dayiti. Donk sa vle di pou kapab vin enkyete sou lamò prezidan Jovenel Moïse ou dimwens tou e otorite kolonbyen yo ki te vin nan peyi a pou enkyete sou lamò prezidan Jovenel Moïse. Nou konnen Kolonbi, otorite Kolonbi yo, yo sa ta yo bay anpil deklarasyon men gen bagay yo te bay ki fo, yo rejte yo, chèf lapolis la rejte yo, sa vle di nèg yo ta vle fè teyat avèk sa k pase a, yon prezidan mouri nan yon peyi, donk nou pa wè pa gen oken wout pa bwa pou moun fè teyat paske moun nan mouri, si gen koupab se mete yo anba kòd lajistis pou yo kapab pini pou kapab prije pèn yo sa ke yo merite a. Donk sitiyasyon peyi Dayiti chak jou anplis nou wè son sitiyasyon ki toujou rete kawo, kote moun toujou enpwatikab pou yo viv oubyen tou e nèg opozisyon yo petèt sa yo te panse a genlè se pa sa, pral gen yon batay politik anndan peyi a kote nèg ka goumen pou pouvwa, paske chak moun panse se moun pa yo. Nou konnen Claude Joseph ki asire pouvwa, nou konnen tou Ariel Henry ki te yon premye minis nome ki potko pran pòs li, Joseph Lambert li menm kote li pale, li di se li menm pou ki ta chwazi, pou yo menm pou yo chwazi kòm e ti rès sena ki nan peyi a. Donk sa vle di nou konnen pral gen yon batay politik aprè antèman Jovenel Moïse la. Genlè se pou rezon sa ameriten, ameriken rete aleka, l ap swiv sa k ap pase yo de pre ou de lwen pou kapab viv avan ke l kapab voye yon twoup militè nan peyi Dayiti. Donk sa vle di sitiyasyon peyi Dayiti a, se yon sitiyasyon ki rete kawo, se yon sitiyasyon ki rete difisil, donk moun yo pa konnen ki sen pou yo rele paske chak jou anplis bagay yo depase rèd, pi rèd ke sa k t ap rive avan yo, paske kriz politik la li poko ap fini nan peyi Dayiti. Donk sa vle di an gwo se tout nouvèl sa yo, se tout mesaj sa yo nou te gen pou fè pase sou chanèl sa. N ap mande w toujou rete konekte ansanm avèk nou. Kèlkeswa enfòmasyon ke nou jwenn, n ap toujou pataje yo ansanm avèk ou. Lòt enfòmasyon alechèl entènasyonal, nan peyi Meksik, nou konnen gen anpil Ayisyen ki refoule yo soti nan peyi Brezil, peyi Chili, ki refoule yo nan peyi Meksik. Enben, nan moman sa, yo an gran difikilte paske sa k fè sa, Komal ki se imigrasyon ki reskonsab pou bay pwotokòl la, Ayisyen yo ap fè dezòd, y ap goumen nan Komal, donk sa vle di pou yo kapab pase pou jwenn pwotokòl la, enben Komal te oblije fèmen pòt li pou depi 3 jou, yo Komal mande tout Ayisyen, tout imigran k ap rantre nan peyi Meksik, fòk yo oblije fè enskripsyon an sou entènèt, donk sa vle di pou yo kapab pran randevou, pou yo kapab vin sòti pwotokòl la. Donk n ap mande ou menm ki swiv chanèl sa, tout videyo Guervil Haiti poste yo, n ap mande w pataje l avèk zanmi fanmi pou plis moun kapab konnen bagay la kijan l ye ou menm ki nan wout, ki nan Panama, ki ap soti an Ecuador pou kapab konnen sa k ap pase a pou pwoteje tèt ou lè w ap rantre nan peyi Meksik ou konnen ou p ap kapab ale fè pwotokòl la 'san ou pa vrèman enskri sou entènèt. Nou renmen w anpil, nou swete tout moun ki pral gade videyo a pataje l e donk nou pa ta renmen videyo a tèlman long e n ap espere rete ansanm avèk nou pou pwochèn videyo. A la pwochèn!